Pè, gon bagay k ap travèse nan tèt mwen. M konprann ke tifi yo pa gen dwa nan peyi sa. Medam yo, yo manke respekte dwa yo tou. E menm mesye k andikape yo konn pran yo tou wi. Men, medam yo pi mal. Gon gwoup mesye dam ki konn reflechi sou dosye sa. M pral chache yo jodi a pou m wè èske n ka fè yon refleksyon, pou n wè èske n ka fè yon pledwaye, pou n wè èske n ka retire bagay sa nan sosyete a. A li lè li tan pou bagay sa sispann. Gason k ap bat fanm san kondisyon, timoun lekòl pa ka pa respekte, m pa konn, m pa konprann. Jodi a m pral gade sa m ka fè pou m jwenn sa. E m tande gason pa rantre nan bagay la, mwen menm antan gason fò m rantre ladan l. Ay si gason pa rantre ladan l, bagay la p ap rive kote n dwe rive a. Oh! Men moun m ap chache a yo. Selma! Ay bay, nou la. Youn. Oh! Gade misye, a gen, a gen Goya. A pa nou la, mesye. Bon, depi maten m ap chache nou, wi. Sa gen pou nou? Ah, ou konnen. Ou pa konn ki dat ki pral apwoche la? Non, m pa konnen. Waw. M gen pwoblèm avè w, madanm. E ou menm tou, nou pa sonje dat k ap apwoche la? Wi. Ou sonje sa li ankò? Wi. Sa li, sa li. 8 mas. 8 mas. Oh! 8 mas. Gason pa patisipe nan 8 mas. Kòman fè w ap chache l pou 8 mas lan? Ki gason pa patisipe a? Gason nivo l ba oubyen gason nivo l wo? Ah, pa gen ni gason k wo, ni gason k ba. E gason k pi wo yo, se yo menm ki peze fanm yo pi di. Gade, Zelda, depi jodi a m ap fè w konnen, ou gen menm dwa avè m. Si m ka chita sou biwo sa a, ou ka chita sou li tou. Sa se ou menm, men se pa gason. Petèt, manman w, manman w, bon, kòm mwen met pantalon tou, m mal pou konn se yon fanm ou ye. Ayayay, e pa fanm li ye kan ditou. Se yon bagay n ap bat pou n retire. E sa fè m te chache jwenn nou. Pou nou fè yon pledwaye sou bagay sa. Nou pa ka kite medam yo ap pase jan de tray sa yo. Pa di m e yon pyèj ou vin pran nou la non. Wa, nou, poukisa m vin pran w nan pyèj la? An pèdi tan depi maten m ap chache nou, epi kounye a pou m vin pran nou nan pyèj? Ah, pa fè sa. Bon, m dakò, m wè ti mesye avè nou. Gade men misye ki andikape a, bon, li vini tou. M byen kontan ke l avè nou jodi a. E, ou wè sa m ap di w la? Si nou pa mete nou ansanm pou n fè l, gon seri de granmoun, granmoun se yo nan laj yo te ye a menm, yo pa t vle voye pitit yo lekòl, tifi yo lekòl, yo pa t konn fè ti anyen pou tifi a, piga tifi a pale, depi tifi a pale, yo soti pou yo pran l. Piga tifi a soti avèk ti bout rad sou li, jodi a si nou jwenn avèk youn n ap koupe l de bout. Ah, jodi an, si tout gason ta konsyan ke nou menm fanm ak tifi nou gen dwa konnen peyi a ap chanje. Ann fè yon ti mache. Ann fè yon ti mache. N ap rankontre ak yon granmoun kanmenm jodi a. Ah, jan bagay la ye a. Oh, oh, granmoun vès. An palan sa de granmoun vès. Oh, kontan pou wè granmoun vès. Wi, wi, se pase m pase m gade sa k fèt la lakay la. Granmoun vès monchè, devan w pa tounen dèyè kay. Pa manyen. Kòman devan w pa tounen dèyè kay la pou m wè nou kòman gwoup la. Sa k pase? Pè Boulvès, ban m di w, pou jan mwen dwa fanm ak tifi ap pase anba pye moun ak otorite nan peyi a, se bagay tèt chaje wi pè a. Kisa? Dwa fanm ak tifi ap pase anba pye. Ey, kite m di nou yon bagay. Nou pa konnen fanm ak tifi se tizon dife kay gason l ye? Oh! Pè Boulvès. Wi, se sa l ye wi. Nan bouch ou ba sa soti Pè Boulvès. Ah non, men se sa, se sa w konnen l ye. Pè Boulvès, mwen m ap di w sa jodi a. Ou konn sa n ap fè la, nou pral fè yon refleksyon. Pou nou fè pledwaye pou nou retire medam yo nan sitiyasyon sa. Pou nou retire tifi yo nan sitiyasyon sa. Si tifi yo al lekòl, yo vin gen kapasite, yo konn dwa yo. Y ap vin yon fanm tankou tout moun. E lè n ap pran desizyon sou tab la, y ap la tou. Ey, kite m di w yon bagay. Ou wè lakay pa m? Chen pa manje lay, tande frè m. Oh! Boulvès, apa w ap trete fanm ki se poto mitan don kay tankou chen? Oh, ton Boulvès, w pa konn sa w di a ton Boulvès. Fanm wi, w ap trete, w ap di fanm bò lakay pa w chen pa manje lay. Kouman sa, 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 Menm si w endikape, fanm wi k manman. E sa fè w pèdi yon bò a? Eh! Gade mesye dam, jan Boulvès ap pale a, ann kite Boulvès. E kite pou n kite l la. Non, nou poko ale. Moral Boulvès on ti jan ba. Ey, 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 Boulvès! Ey, Boulvès! Ey, Boulvès! M pa aksepte sa. Tout tifi gen dwa pou yo pale kounya. Kouman fè ka di moral mwen ba? E nan demokrasi m gen ka di w sa paske moral ou ba vre. Moral ou ba vre Pè Boulvès. Alò, poukisa lè Samuel te pale ou pa t voye baton sou li? M pale ou pa voye baton, men si w wè pale, kan tifi a pale ou al voye baton sou li. Non, paske, non, m pa aksepte sa. Si se pou wè, Menm ke sa l di a pa bon, si se te ti gason ki te di l, m t ap oblije konprann li, men si vi ke lè fi a, lakay pa nou menm fanm pa gen dwa pou l kanpe anfas mwen non. Ban m di w bagay Pè Boulvès. Lèse m di w bagay. Ou wè jodi a, m ap fè w konn sa. Bò lakay pa m, medam yo nan mityèl, yo nan òganizasyon, yo patisipe nan tout reyinyon. Yo sou menm tab avèk nou. E dezyèm bagay ke w gen, ou wè lè medam yo gen lajan nan pòch yo, yo pral nan mache. Pa gen lè medam yo, se konsa yo mache sou pwent dèyè yo. Ou wè lè yo fin mache konsa, lè yo tounen, kay la chaje ak manje. Si l poko rive lakay ou, degaje pou l rive. Sa se, bon, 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 kite m di w bagay, ou wè lakay pa m nan mwen menm, se mwen, epis la se mwen ki jere sa, tande frè m. Afè depi m sot nan mache m tou vin ak tout bagay yo nèt. M tou vin avè yo fanm nan si gon posiblite se mwen k pou ba w li afè bagay bay. E sa k fè dwa pou fanm pran dwa wi. Enben nou prèske retire kanson nou anba yo wi. Ah pè Boulvès, m oblije kite kanson fè pale avè w. Kòm li se gason parèy ou, pètèt wa tande l. Men fòk fanm yo sispann pase mizè tou wi. Fanm yo gen dwa menm jan ak gason yo. Yo gen ti medam yo gen dwa pou y al lekòl, pou yo aprann. Menm jan on gason ka rive prezidan, on fanm ka prezidan tou. Poukisa n oblije ap peze yo, n ap peze yo desann pou yo pa konn dwa yo? Fòk timoun yo lib, fò yo gen sekirite tou. Sè tande m, sè tande. Pè Boulvès fò yo konn sa. Pè Boulvès avèk gason ap plede bat fanm tout lajounen an li lè pou sispann. Pou pè Boulvès afè timoun pa al lekòl la li lè pou sispann. Ou konn sa n pral fè kounye a la apre pledwaye n ap fè a yo. Li lè li tan pou medam yo lè y al yon biwo piblik, yon biwo prive, y al mande djòb pou yo pa di yo fòk yo valide CV yo. Kouman valide CV a? Sa vle di yo valide CV yo? Hey! Pè Boulvès, ou pa konn sa k valide CV a? Si m te konnen m pa t ap mande l, nou wè m pa konnen l. Ebyen, paske s on fè, eksplike l non. M ap eksplike w Pè Boulvès. Ou pral swiv mwen avèk anpil atansyon pou konprann sa m pral montre w la la. M se yon direktè. Wi, wi, ok, ok. Yes. Bon, byen bèl, wi, byen. Men, m ap resevwa moun nan biwo m jodi a. Fò w gade m byen wi Pè Boulvès. Si w pa gade m ou p ap ka konprann sa. Ah bon, sa w ap di a wi. Yes. Wi. Bonswa. Bonswa demwazèl, kòman w ye? Mwen trè byen, ou menm? Kòman m ka ede w? On ti travay mwen vin mande. On ti travay ou vin mande. Ou ka chita. Mèsi. On bèl CV. CV w la bon, li gen ou gen eksperyans, ou gen tout bagay. Ay. E pandan m ap pale avè w la, m santi ou gen langaj, ou ka pale. Sa vle di ke ou ta fè yon bon sekretè. Men si ou ta fè yon bon ti sekretè. Bèl timoun tou wi, bèl timoun wi. Bèl ti bagay. E yon sèl pwoblèm, ou gen yon bagay pou ta fè pou m valide CV a pou ou. Kòman valide CV a? Oh! Gwo timoun tankou w pa konn sa k valide CV a? Waw! Men m wè nimewo telefòn ou nan sa a demwazèl. M ap senpleman, ou wè bèl machin ki nan lakou a? Machin mwen. Ou ap senpleman rele w sou telefòn, n ap fè w ti soti avèk nan machin nan, epi nou fè w ti enjoy nou, epi aprè sela CV w la valide depi jodi w lon djòb wi. E lajan m bezwen paske m pa gen anyen nan menm. Ou pa gen pwoblèm cheri? Non, pa gen. Bon, si w pa gen pwoblèm, depi jodi a ou gentan nan djòb. Piske w nan djòb, e m ap di w ou mèt ale pou demen si Dye ve, w ap retounen nan djòb. Si w pa ta jwenn mwen, chèz mwen an disponib ou ka chita sou li. Dakò? Pa de pwoblèm, pa de pwoblèm pitit fi. Dakò? Dakò cheri, dakò. Wi? M ka ede w? Bonswa. Kòm m wè deyò a gen yon avi de rekritman, m vin depoze biwo e CV m nan biwo a. Ah! Ok, demwazèl. Ou ka chita, demwazèl. Mèsi. Wa mwen gen 10 ans d'expérience epi ou fè anpil eksperyans epi ou te yon gwo lekòl. M konprann wi. Men ou gon ti bagay pou ta fè pou mwen pou CV w la ka valide pi byen. CV a manke kèk bagay? Wi, li manke yon bagay kanmenm. Sa l manke a, se mwen menm avè w ki ka konprann li. Ou ka eksplike m pi byen? Wi, bon kot sa pou m pa ka eksplike w. Ou pase sou lakou a ou wè machin mwen an? Wi. La. Machin sa, depi w chita ladan l se dòmi friz w ap friz. W ap senpleman rele w, epi apremidi a nou fè yon ti deplase, epi lè w vini apremidi, depi kounye a w nan djòb. Oh! Kisa w pèmèt ou di m la? Oh! Nan biwo m la w vin di m pèmèt, demwazèl? Valè mizè m pase sou ban lekòl, m pral lekòl san manje. Paran m se eskwad ri yo vann pou yo fè m rive nan inivèsite, pou m rive nan nivo sa m vin mande w djòb. Poko, poko, demwazèl. Poko, poko, demwazèl. Djòb ou bezwen oubyen joure w vin joure? Mwen bezwen djòb se vre. Men m pa ka pran dignite m pou m vann li aprè tout mizè sa. Demwazèl, men sèvè w la lakay ou, pa fè bri nan biwo m nan. Wi, m ap pran sèvè a pou m al lakay mwen. Ou wè ou menm, m ta. Non! Ditou, ditou, ditou. M p ap sal men m nan vizaj ou. E pa jan de moun tankou w pou m ta leve men m nan vizaj ou. Apa ou vin ban m kou menm, demwazèl? Pou m ta ba w kou a menm. E paske m wè si m sal men m nan vizaj ou, m ap menm jan avè l. Ou wè bagay sa e pou l fini jodi an. Nan biwo sa e pou l fini. Silvouplè pa frape biwo m. Non, e pou l fini jodi an. E pou l fini. Afè n ap pran fanm, vin mande n djòb pou n ba l djòb. Li gen kapasite, li pase lekòl, tout afè l oke, epi e. Silvouplè demwazèl kite biwo m lan. M poko ka kite non. Ou konn lè m ap kite lè y a mennen lapolis vin bare w la. Fòk sa fini, fini, fini nan peyi a. Nan ki biwo w ap mennen lapolis la? Nan biwo pa m nan? Nan biwo sa, depi jodi a bagay sa. Kot sekirite m yo menm, sa m ap fè avè yo? W ap gentan konnen, ou menm ak sekirite w yo, tout ap mare. Ou mèt ret tann mwen, m ap tounen sou do pye w. Pè Boulvès, ou wè bagay la? Ah! Mezanmi pwoblèm mèsi anpil sak pase la m wèl e m viv li. Ou viv li? Depi nan premye ti demwazèl la m wè a. Mezanmi oh bon m santi m M gen 2 timoun konsa lakay la sa vle di 2 ti medam yo se 2 timoun m ap pase mizè avè yo pou yo rive yon bagay. Men kounye a la manman yo m te gen kèk dwa m pa t bay manman yo wi pase vi ke m konnen fanm gon seri de priyorite l pa genyen. Kounye a se mwen menm se plis avè m yo pale. Yo di m papa, menm ke sa gen defwa yo pa tande m te anvi tande yo non men kòm ou pa dwe imilye timoun nan nan kondisyon k twòp. Ok bè Boulvès. Kounye a la m tande l genlè l ap pale avè m li di m papa, li ta deside pou l al nan yon travay. Men, yo gen bèl ti jarèt, bèl ti kò. Bèl ti kò, yes, yes. Tankou ti pitit te vin la. Yes. Kounye a la lè yo parèt, m di ebyen bon, jan bagay sa ye la nou ka pa vin travay, yo di papa yo prale. Lè yo rive nan travay la vre yo vin yo di m yo travay. Men si se pou sa jan m swiv bagay yo ye la e sere timoun yo valide wi. Ou wè pwoblèm nan? Wè, wè, wè sa k pase la a, sa k pase la a se yon leson. Ebyen pè Boulvès se sa k fè nou di w n ap fè pledwaye pou n retire timoun nou ak medam yo nan bagay sa. Ah pè Boulvès, ou te kontan wè timoun yo pot lajan ba ou, w ap byen viv. Men w pa janm konnen si kout manchèt nan dlo pa gen mak. Non m panse l pa t gen mak ladan vre. Ebyen pè Boulvès kounye a sa w konprann de bagay la la? Sa w konprann de bagay la? Èske w ap vin jwenn avèk nou kòm an tan jèn pou n al fè travay sa nou di n pral fè a? Frè m depi jodi a la wè depi kote m ye avè nou la si madanm mwen te la menm kote avè m nan la m t ap tou gentan remèt li tout djak sa w pran valiz sa yo. Ok, ok pè Boulvès. M tou gade fanm nan gen dwa nan afè m e timoun nan yo tou. M konprann kouman pou m fè. Ebyen pè Boulvès ou konn sa m ap di w. Depi jodi a la, li lè li tan. E pou tout fanm gen dwa lakay nan men yo wi pou yo sèvi wi. Li lè li tan. Pou timoun yo al lekòl. Li lè li tan. Li lè li tan. Li lè li tan. Li lè li tan pou nou kapab met tèt nou ansanm. Pou n al fè pledwaye nan tout lari, nan tout biwo piblik, kou biwo prive. Pou fanm yo kapab gen dwa yo. Pa gen lòt bagay ou te avanse Sèna? Wi. Nou dwe fè mesaj sa pase nan tout biwo prive, nan tout biwo leta, pou n pase nan radyo, nan televizyon, menm sou rezo sosyal yo, nan lari yo, n ap plake tout papye sa yo pou fanm yo sispann sibi eksplwatasyon anba men mesye yo. Èske w dakò avè m, Pè Boulvès? Mwen menm avè nou depi jodi a wi bro. Ebyen, si w avè m depi jodi a, Pè Boulvès, an nou sòti pou n al fè travay sa.